Bonswa, selon nan lè w ap gade videyo sa. Se zanmi pa w la, Animatè Jerry. Jan m te di la, mwen la pou m pote pou ou yon kou web design k ap pèmèt ou fè nenpòt sit web pou nenpòt antrepriz. Donk, m ap montre nou fè HTML, CSS, jQuery, Adobe Photoshop. Mwen te di n ap bezwen de bagay, n ap gen pou nou kòmanse tape kòd nou yo. N ap gen bezwen yon éditeur de texte e yon web browser. M te di gen plizyè web browser, gen plizyè éditeur de texte, gen Notepad++, gen Sublime Text, pou site sa yo sèlman. Donk nou pral download, e dezyèm bagay m te di n ap gen bezwen, n ap gen bezwen yon web browser. Nan web browser yo gen Mozilla Firefox, gen Google Chrome, gen Opera Mini. Kisa web browser a ye? Web browser a se yon aplikasyon, yon aplikasyon entènèt ki pèmèt ou fè rechèch, ki pèmèt ou navige sou entènèt. Donk sa nou pral fè jodi a, m pral montre nou kijan pou nou download Sublime Text 3. Ann ale la. Ban m ouvè yon web browser sou machin mwen an, mwen menm se Google Chrome ke m itilize. Ok, m prale nan ba de rechèch Google Chrome nan, m ap tape Sublime Text. Ok, ok. Mezanmi, jan m di nou, ou wè Google, lè w fè yon rechèch sou Google, sa, e rezilta ke w jwenn anvan an, ou mèt kwè l, ou ka fè l konfyans. Paske sa w wè Google ba w anvan, se paske li plis solisite, moun plis moute sou li. N ap ale la, ou wè la yo di Sublime Text, a sophisticated text editor for text. Sa vle di yo di w se yon text editor sofistike pou w tape kòd. N ap klike sou li. Mezanmi, lè w klike sou lyen sa a, l ap voye w dirèkteman nan sit ofisyèl Sublime Text la. Ok, ou prale la nan download, ou wè la, se si w bezwen achte l, la se si w bezwen sipò pou li. Donk nou pa gen kòb pou n achte l, n ap ale la, n ap al download ti vèsyon gratis, n ap al download ti vèsyon gratwi a. Ok, ou wè la yo di w, Sublime 3 is the current version of Sublime Text. Yo di w Sublime 3 se dènye vèsyon Sublime, ke Sublime Text voye a. Mezanmi, men tout vèsyon. Yo di w, ou wè vèsyon build. Gen, men yon premye vèsyon, yo di w vèsyon Windows, li valid osi pou pòtab version. Li valid pou pòtab osi. Donk la nou, yo di w 64 bit, gen Windows 64 bit, gen, si machin ou an se 64 bit li ye, w ap download sa. Si machin ou an se 32 bit li ye, ou wè sa yo di w, sa valid pou 60, also valid, osi valid pou 64 bit e 32 bit. Donk machin mwen se 64 bit, m genyen l deja, m ap just klike sou li pou m montre nou kijan l ap fè. Ok, mezanmi, wè, depi w klike sou li la, Sublime Text ou kòmanse download. Mwen menm m ap anile l paske m genyen l deja. Epi ou menm, lè w fin download li, w ap just ale nan Run oubyen ouvrir, w ap swiv pwosedi yo, epi w ap enstale li. Dezyèm bagay ke m pral montre nou fè jodi a, moun yo, m pral montre nou kijan pou nou download yon web browser. N ap ale nan, nou pral download Google Chrome ansanm. Donk, m te ka ouvè l sou Google Chrome nan, men lè pou m download li, yo pral di, yo pral pa vle ban mwen posiblite a. Donk, m prale nan Microsoft Edge. M pral montre nou kijan pou nou download Google Chrome. Google.com. Ok, madam, mesye, lè yo ban nou paj, lè yo ban nou ba de rechèch, lè yo ban nou ba de rechèch Google la, ay, entènèt la yon ti jan pa bon, entènèt la yon ti jan pa bon. Ok, lè yo ban nou ba de rechèch Google la, entènèt la yon ti jan pa bon, entènèt la yon ti jan pa bon. Ok, madam, mesye, n ap tou kanpe la, m pral fè, m ap fè yon next video pou m montre nou kijan pou nou download, kijan pou nou download, kijan pou nou download Google Chrome nan, ki se web browser ke nou pral itilize. Jan m te di l la, mezanmi, gen anpil web browser. Gen Mozilla Firefox, gen Internet Explorer, gen Opera Mini, gen Earth Browser. Nan next video ke m pral fè, m pral montre nou kijan pou nou download Google Chrome pou kou a ka kontinye. Madam, mesye, se te zanmi pa w la, Animatè J. M ap mande w abòne a chanèl la, subscribe chanèl la, fè plis zanmi w wè videyo. Epi aprè, lè m fin montre nou kijan pou nou download Google Chrome, mezanmi, next video nou pral fè, nou pral kòmanse tape kòd. Ya! Se zanmi pa w la, Animatè Jerry, m renmen nou anpil.